Èske n sonje lè n te timoun, jwèt laviwonn dede nou te konn fè a? Ebyen, se jwèt sa a k ap jwe nan politik peyi a depi yon bon bout tan ki fè n pa janm fè yon pa gita, yon pa nago sou wout devlopman. 20 jiyè 2021 an, Ariel Henry enstale kòm premye minis ak tout gouvènman l. Sosyete sivil la pa t di way, ti rès senatè eli yo pa t di tchuit e youn nan yo pa t menm fè yon twit pou te opoze ak enstalasyon Ariel Henry ak tout gouvènman l. Menm jan yo te fè yon silans de simetyè 7 fevriye 2021 an, dat ki te make fen manda konstitisyonèl defen prezidan Jovenel Moïse. Adye, defen prezidan Jovenel Moïse. Humm! Mezanmi, ann raple nou, klas politik la, pati politik yo, kominote dyaspora a pa t di krik. Ariel Henry te enstale l ak tout gouvènman l an tout trankilite. Stratèj de malè yo, nan objektif pou yo toujou kenbe pèp ayisyen an nan kras, jwèt laviwonn dede pou anyen pa janm fèt pou pèp la gentan ap mitonnen sou yon kesyon de akò agoch, akò adwat, pandan kominote entènasyonal la, an bon entelijan, gentan dispoze 2 gwoup blan pou chak kan, pou mete yo an konfyans, pou fè yo konprann se akò pa yo a ki bon. Sa w tande a, batay la kare. Je moun nan tou 2 kan yo bande, yon baton akò nan men yo chak, bwa mare, moun nan tou 2 kan yo ap pran kou, san youn nan kan yo p ap voye kou. Nou se gran timoun, sa k gen konprann, a konprann. Nou menm nan òganizasyon politik Nou Vle Viv, zye nou pa bande. Nou konprann jwèt la, e nou bay tèt nou misyon pou n fè pèp la konprann jwèt la. Avèk remontada akò Montana a, nou ka wè jwèt laviwonn dede a pran chè, pandan pèp la li menm ap kwoupi nan mizè anba lavi chè ak ensekirite sou tout fòm. Mesye dam akò Montana yo, debande je nou. Premye minis Ariel Henry, debande je w pou pran responsabilite w, se ou k gen kòmand leta a. Se aksyon pozitiv pèp la ap tann nan men w. Si w pa kapab, rale kò w bay kapab, paske nan eta kritik pèp ayisyen an ye la, jwèt laviwonndede k ap fè nou make pa sou plas la dwe sispann nan politik peyi a. Nou menm nan òganizasyon politik Nou Vle Viv, nan non pèp la, n ap di aktè politik yo, sektè relijye a, defansè dwa moun yo, inivèsitè, laprès, pwofesyonèl yo, debande je nou, n ap wè rezon reyèl ki fè Ayiti tounen yon lanfè pou tout pitit li yo. Ki lakòz y ap sove kite peyi a nan al chache lavi miyò nan movèz kondisyon sa e la. Mezanmi, nou pran twòp kou. Ann debande je nou pou n jwe jwèt pa nou an. Pou pyès fo abit, pyès medyatè degize pa vin pran pòz mitan jwèt pandan y ap simen pwav nan mitan nou pou n kontinye batay youn kont lòt. Mezanmi, pèp la vle viv. Wi, nou vle viv.